Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, m panse vwa sa pa enkoni pou nou. Donk se vwa zanmi nou, frè nou Remonel ki rantre lakay nou. Donk si n ap gade nan ekran la, kisa n ap wè devan nou? N ap wè yon wout devan nou. Men lè n ap gade wout sa, nou pa wè kote ke l fini. Se ke s on wout ki long, pa vre? Ebyen pou m byen di nou lavi a e konsa l ye. Lavi a se kòmsi yon wout li ye. Wout la long. Nou gen anpil trajektwa, nou gen anpil kote, nou anpil bèl moman e move moman pou n pase avan ke nou rive nan destinasyon nou. Ok. Donk, se youn pou rezon jodi a mwen vini avèk yon opòtinite. Donk, m sonje m te pale nou deja de opòtinite sa, men mwen vini ranfòse plis pou nou menm ki sitou sou chanèl YouTube mwen. Nou menm k ap swiv mwen toutan, k ap travay pou mwen, k toujou ap ban m bèl love, k ap ban m like, konprann? M chwazi vin pataje envestisman sa avèk nou jodi a. Se yon envestisman, se yon biznis à ne pas rater, ok, se à ne pas rater, se ke se yon biznis k ap fè anpil aktyalite nan moman. Donk mwen vini espesyalman se pou nou menm ki zanmi m k ap follow m, k ap swiv mwen sou red sosyal, se nou menm mwen vin pataje biznis sa ansanm avè nou. Nou menm tou nou kapab pataje ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou pou yo kapab vini fè kòb. Biznis lan li rele Timex Trading. Donk se yon biznis ki te pran nesans depi le 27 jiyè 2020. Donk jiska mentnan l ap travay, konprann, jiska mentnan l ap mete pòch, l ap mete kòb nan pòch anpil moun ki kwè, ok, ki kwè nan sa ki rele envestisman, ki kwè nan sa ki rele yon demen miyò. Donk, jan mwen te prezante, m te di nou, lavi a se kòmsi yon wout li ye, se yon chemen ki long devan ou, ou gen anpil pakou, ou gen anpil pas pou pase pou kapab rive a destine ou. Donk, sa nou ap fè, n ap rantre nan prensipal pwen k ap domine, prensipal pwen nou vini pou n prezante w jodi a, ki se Timex Trading. Nou pral antre ansanm nan kèk enfòmasyon kote m kapab pale nou plis de Timex Trading. Timex Trading, Timex Trading, n ap rantre, n ap ouvè kèk enfòmasyon. Nou genyen Timex Trading, Timex Trading, ki pèmèt ou fè lajan san parenaj. Sa sa vle di? Nou kapab fè lajan, nou kapab envesti yon kòb ke nou genyen, epi nou fè yon pousantaj chak jou san ke nou pa gen obligasyon pou n envite moun, ki diferan avèk plizyè lòt biznis ki gen, sitou nan 2018, 2019, te gen de biznis, se sitou, se, m te kapab ap di, se de biznis pou te kapab ap fè piblisite pou yo, pou ap pale de yo. Men biznis sa, dirèkteman, ou pa gen obligasyon pou ap pale moun de li, ou pa gen obligasyon pou moun rantre pou fè lajan. Paske otomatikman ou envesti, ou menm pa jou, y ap ba ou sa pou yo ba ou a. Ok? N ap gade, n ap gade pou nou kapab wè ansanm avè mwen. Ok? Sa enfòmasyon di, Timex Trading, nouvo biznis ki pèmèt ou fè lajan san parenaj. Byen li jis nan fen pou kapab konprann sa jan w pral fè, kijan w pral fè kòb. Konpayi a peye chak jou. Depann de ki pak ou peye, parenaj pa obligatwa. Ok? Depann de pak, paj ou peye. Depann de pak. Pak ou peye a, se son package, son pakòt, sa vle di, se li menm yo pral itilize pou yo kapab rantre kòb ou a, epi yo menm yo pral envesti l, epi chak jou yo menm yo gen yon bagay y ap ba ou. Ok, konpayi a peye chak jou, konprann? W ap wè, gen yon pwen, epi yo di w parenaj pa obligatwa. Non sosyete a, se Timex Trading, syèj li sitiye an Ikrèn. Yo te lanse nou, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, depi pou 28 jiyè 2020. Ok, jiska mentnan, y ap vale tèren. Ok, biznis lan, nan yon 3, 4 mwa ankò, biznis lan pral gen prèske 1 an, pou m byen di w, yon moun ki te anbrase ide sa depi nan lè sa, m garanti w moun sa gentan ap fè anpil lajan. Kontra 100%, kontra 300% an 120 jou, 2,5% pa jou. N ap gade package yo la, ok? N ap gade package yo. Kòman package yo fonksyone? Lè yon moun pran package 25 dola plis taks, ok, l ap fè 0,62 santim pa jou. Lè yon moun pran. yon package 50 dola plis taks ki se 20 dola, w ap fè 1 dola 25 pa jou. La gen 1 dola 24, men se 1 dola 25. Lè yon moun pran yon package pou 100 dola plis taks, k ap bay 120 dola, l ap fè 2 dola 50 pa jou. Lè yon moun pran yon package 300 dola plis taks ki kapab evalye 320 a 325, tou depan de jan Bitcoin lan ye, moun sa ap fè 7 dola 50 pa jou. Lè yon moun pran yon package 500 dola, ok, plis taks ki kapab yon 525 a 530, l ap fè 12 dola 50 pa jou. Lè yon moun pran yon package 1000 dola, l ap fè 25 dola pa jou. Lè yon moun pran yon package 3000 dola, l ap fè 75 dola pa jou. Èske nou wè biznis lan? Se pa yon biznis jwèt li ye, se yon biznis m garanti w, ou menm ki rantre nan biznis sa, ou gen yon ti kòb labank, m garanti w, pran yon ti bagay ladan l. M p ap di w pran tout, men omwen, pran yon 200, 300 dola ladan l, pran yon 200, 300 dola ladan l, vin envesti nan Timex Trading pou w kapab avanse, pou w kapab wè kòman bagay yo prale pou ou. Ok, si toutfwa sa w ta panse a, sa ke mwen di w la, ou wè se pa sa l ta ye, ebyen lè sa w kapab tann kontra, ou pran kòb ou, ou pa envesti ankò. Men si toutfwa ou wè sa m di w yo se sa lè w pral envesti a ou kwè, m garanti w se pwolonje pou w pwolonje. Ok. Lè w refere yon moun, ok, lè w refere yon moun, li pa obligatwa, men pa egzanp, si toutfwa se ou ki pale yon moun depi san moun nan rantre, otomatik moun nan rantre, moun nan li nan nivo 1, ou fè 10%, ok, e 5% nivo 2, 3% nivo 3, 2% nivo 4, 1% nivo 5. Binè 50%, ekip fèb. Plan de karyè, retrè minimòm, ok, 25 dola, tou depan de package ou pran. Epi frè de retrè a ki se 6%. 6% sa, kòman l fonksyone? Otomatikman, ou gen kòb sou kont ou, ou pral sake kòb la, ou pral retire kòb. Otomatikman, si w gen 100 dola, se 95 dola y ap voye ba ou, paske y ap touche 6% taks pa yo a ladan li, ok? Panse gen de bagay m te gentan pale nou la, ok. Les points de Timex Trading. Points de Timex Trading. Lè ou pran yon package pou 25 dola, ok, ou fè 3 pwen. Lè ou pran yon package pou 50 dola, ou fè 6 pwen. Lè ou pran yon package pou 100 dola, ou fè 12 pwen. Lè ou pran yon package pou 300 dola, ou fè 18 pwen. E lè ou pran yon package 500 dola, ou fè 60 pwen. Lè ou pran yon package 1000 dola, ou fè 120 pwen. Lè ou pran yon package pou 3000 dola, ou fè 360 pwen. À ne pas rater, à ne pas négliger, Timex Trading se meyè biznis ki genyen nan moman. Ou menm k ap viv Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, konprann mwen, Brezil, Chili, m garanti w, se moman pa w la ki rive pou w antre vin fè kòb. Konprann? Yon moun k ap viv Etazini, li plis aksesib pou li pou l antre nan biznis lan. Konprann? Paske moun nan envesti yon 120 dola ameriken, imajine l nan dèle de 4 mwa, li kapab fè 300 dola, se pa yon mens afè, se byen sa, ok? Epi n ap wè toujou, les packs de Timex, nou te pale de sa deja, ok? Nou te pale de tout package sa yo, men kòman yo fonksyone, men konbyen kòb ou kapab fè pa jou, ou konprann? Nou sèlman pa di konbyen kòb w ap fè pa mwa, men ou menm pou konn konbyen kòb w ap fè pa mwa, kisa w ap fè? Mwa kòm se 30 jou li genyen, lè sa w ap pran 30 jou, w ap miltipliye l pa 0,62 a, epi ou menm m panse w ap kapab wè konbyen kòb w ap fè. Oubyen tou kòm se de madi a samdi yo peye, kounye a ou pral kontwole de madi avèk samdi nan mwa, konbyen tan la, konbyen jou l ap bay, epi jou sa w ap pran w ap miltipliye l pa kantite kòb yo gen pou yo peye w la, w ap wè konbyen kòb ou kapab fè. Men m konnen si yon moun pran yon package pou 25 dola plis taks, li kapab fè 74 oubyen 78 dola ameriken, plizoumwen. Konnen si yon moun pran yon package 50 dola plis taks, l ap fè 150 dola pandan 4 mwa. Paske si yon moun pran yon package pou 100 dola, l ap fè 300 dola diran pandan 4 mwa. Si yon moun pran yon package pou 300 dola, l ap fè 900 dola pandan 4 mwa. Si yon moun pran yon package pou 1000 dola, l ap fè 3000 dola pandan 4 mwa. Ebyen biznis Timex Trading nan se konsa li ye zanmi m, se konsa li ye. Se yon biznis ou pa dwe rate, se yon biznis ou pa dwe kite opòtinite sa pase pou pa gentan vin ranmase ti kòb pa w nan Timex Trading. Konprann? Se vini, vin fè ti kòb pa w pou sispann leve byen bonè pou al travay, ou konprann? Lè sa w kapab gen ekonomi w ki stab, ou kapab travay avèk tèt ou, avèk pwòp telefòn ou pou kapab fè kòb, ou konprann mwen? Donk m ap fè yon ti rantre sou back office m pou nou kapab wè kòman sa fonksyone. Ok. Rantre la. M prale sou Google otomatikman. M prale sou Google. M ap fè back. Ah, dezole, dezole, m pap ka moute entènèt. M pap ka moute entènèt, na eskize m. Paske m te dekonekte entènèt mwen, poutèt pou mesaj pa t tèlman moute, ok. M te dekonekte mesaj e entènèt la. Paske anpil mesaj t ap moute, m pa t vle twòp mesaj t ap moute nan moman videyo a. Donk, jan nou wè m di nou an, se konsa li ye, se konsa biznis lan ye. Ou menm ki ta enterese, ki zanmi m YouTube mwen ki enterese de biznis sa, ki toujou ap gad videyo m yo, ou mèt ekri mwen sou 19 98 147 67 83, kote mwen m kapab oryante w kòman pou w rantre nan biznis sa. Se te yon plèzi pou m t avè nou, se te zanmi nou, frè nou Remonel, pwofesè nou ki te la pou te pote opòtinite sa pou nou. Mwen swete nou yon bòn fen daprèmidi. Babay, n ap wè a la pwochèn.